Ah, m ap ba w manti, kèlkeswa ti fanm ki pase la, n ap koze li, bòs la. Wi, n ap koze. Se sa l ye. M konnen ou ka ede moun. Oh, ah, monchè, men, nou konnen, e bòs mwen ye. Wi. Ah, monchè, pa gen pwoblèm, men. Koze nenpòt ti moun ki pase la. Pandansetan, mwen k ap vini, m ap pale avè l. Ah, mwen ap bòs. Ah, mwen trene. Wi, bòs, m ap rele l. Demwazèl, silvouplè, m pa. Ou konnen m kanpe a bòs mwen la, bagay sa, bòs la. Mwen sanble yon bèl timoun ou ye, m ta vle gen w nan vi m. Menm si sa p ap deranje w. Kòman w ta vle gen m nan vi w? Tankou, m ta vle pou si w wè di w ta renmen avè m, m prè pou m fè w kado syèl la. Talè, talè, talè. Syèl la, bòs la? Wi. E lè Jezi retounen vin dèyè m, kote m prale? Ou konnen depi l renmen avè m monchè. L ap bezwen moun pou travay, Ayisyen renmen fè fatra. L ap pou travay monchè. Ah, sa pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Bon, syèl la. Pale non bòs la. Wi. Syèl la ou fè m kado? Wi, m prè m fè w kado syèl la. Pi gwo bagay nan lemond wi. Pi gwo bagay mwen m te ka fè w kado aprè sa. Dakò, w ap aksepte renmen avè m? Wi. Gadon lavi konsa. Yo yo pran manti. Wi, pran manti. Kot si mwen menm te ka fè w kado syèl la? Adye! Kòman? Gade sa yo, gade. Gade lavi mesye. Oh, gade sa yo, mesye. Menaj se nan pa nou tande. Adye! Moun sa yo. Ah, wè, Bonswa, lady. Bonswa, bèl timoun. Bonswa. M pa dwe silvouplè, fon ti apwoche. Silvouplè. Men sa e bòs mwen ki kanpe la, m pa pou manti nèg serye, bòs mwen, bèl timoun, bòs la. Bèl timoun tankou w. Yon mesaj m pote pou ou, e pa dat m kanpe la m ap veye w. Ba li bòs la. Wi, ki mesaj? Paske yè, Jezi rele m nan dyalòg. Li di m konsa, di fò m renmen avè w. Yon moun, li te tou di m kiyès wi, fò m renmen avè w. Depi n pa renmen, nou toulède pral nan lanfè. Mwen menm menm li te di w? Wi, serye. Bon, misye ban m temwen. Oh wi. Ou pa renmen avè l la, kòmsi nou toulède ap mouri. Nou pral nan lanfè, n ap boule. E, m pa ta renmen pèdi vi m. M wè w byen san yon ti sè levanjil. Se bòs mwen la, bèl timoun tankou w. Ka al nan paradi. M pa kwè l ap ko posib pou mwen non. Se vre? Ebyen, ou pa renmen viv? Ou pa ta renmen sove? M ta renmen sove. M pa bon. Sa m ta di, mwen m ta byen renmen sove. E sa fè m vin kanpe la pou m te ka di sa. Men m pa ta swete nan fason sa. Fason sa, men. Ou konn Jezi. Li pase tout fason pou l chèche w. Serye? Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Ah, ou dakò? Wi. Adonay mesi. Ay, ou kontan kwè la, wi. Se mwen menm. Kote te ka ale nan dyalòg sa, li? Gade. Sa vle di e nan tenten nou te kanpe m la pou n te pase m? Gade lavi mesye. Mwen se, mwen se menm. Nou rele m la pou nou pase m nan jwèt. Yon moun tankou m, nou wè nou ka pase m nan jwèt. Gade, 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 gade ki ti bòs mèk ki te ka jwenn. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M panse nou gen pou n jwenn a pa nou. Adye. Jwenn a pa nou. Ala lavi mesye. Nou bon sou sa ankò. N ap gen yon twazyèm lòt medam. N ap wè si yo renmen manti vre. N ap bon monchè, ou konnen yo renmen manti. N ap bon. Twazyèm. N ap veye. Wi, n ap veye. Pa gen pwoblèm, n ap veye. N ap jwenn youn kanmenm. Bagay malè nèt. Ah, monchè, bòs. Antouka tou. Si n pran bagay la tou. N ap pran. Nou pa pran monchè. N ap veye, n ap veye, n ap veye anba. An silans. Nou twazyèm, nou serye. N ap bon sou li. Cheri, ba lò silvouplè. Vin non. Ou konnen a bòs m kanpe la, a bòs m. Bonswa. Kòman w ye? Bon, gras a Dye. Nou pa janm pa byen nou menm. Wi. Bòs la pale de sa. Mwen son bèl timoun, m ta renmen, m ta renmen renmen avè w. Ou ta renmen renmen avè m? Wi, paske gen yon mache la, wè mache la, m ta renmen fè w pati. Vwayaje, ba w viza pou pati. Men e pati m ap pati la. Bòs ap ba w viza. Pou pati a vwayaje, al lòt kote, al vizite lòt moun. Pran avyon. Ou pa te konnen, gen anpil moun ou tande pale de yo. Ou pa ta renmen konnen yon jou? Rihanna. Sa, gwo atis. Bagay serye n ap pale. Oh! Non, mwen, m te ka byen renmen pati. M te ka byen renmen pati, vrèman, men gen de mòd pati m pa renmen yo, sitou pati ki twò prese yo, m pa sede. Sa e pa prese li ye non. Jis, n ap chache moun nan lontan, pa vre? Ah, monchè, bòs mwen. Wi, jodi a la nou tou kwaze avè w la, nou ta byen renmen fè sa. Ah bon. Nou renmen ede moun. E vre? Wi. E jan m wè nou la, nou se moun ki konn pati. Oh! E sa n fè pi souvan? Oh, bòs ki la. E maten an n vini jwenn nou poste n la. E m p ap ba w manti, depi w renmen a bòs sa la, lavi w chanje. E vre? Ah, oh! Serye? Bon, fò m ta swiv avan pou m wè èske sa n ap di m yo se vre. Sa w fè? W ap renmen avè m oswa w ap renmen avè m? Fò m ta fè yon ti swiv nou pou m wè. Nou kòmsi. Men la, tout la, e si w ap swiv nou la? Ta, nou pral retounen Etazini la, e nou pa gentan pèdi nou menm. E sa m di w la? Ou pa wè ou pran viza sa? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Sa di ou dakò renmen a bòs la? E sa m di w bòs la? Ebyen m ap ba w viza a. Ou pa, ou bezwen konn kote ou prale a? Wi, m ta byen renmen konnen, pa gen moun k ap vwayaje pou pa ta renmen konnen. Ou wè viza sa, m ap ba w viza pou al vizite Vilaj de Dye. Kòman m al vizite Vilaj de Dye? Wi, Izo anba. Ou pral vizite Izo. Ou pa t konn bagay de Izo? Talè, nou serye nan sa n ap di a la? Kòman si m serye a? Ki bagay Izo n ap tande, n ap pale Vilaj de Dye? N ap bay 5 segonn anba, y ap ba w viza pou al vizite. Jezi, kote m pran la? Kòman kote w pran? Ou pa bezwen viza? Men m pa konnen bezwen viza pou al Vilaj de Dye. Tande, ou tande bòs la? Pa okipe. Talè, ban m di nou. E pwòp nou sa menm? Kòman nou wè m ap pase nan wout mwen, nou rele m byen serye, n ap ban m viza pou m al Vilaj de Dye. Ou pa ta renmen al Vilaj de Dye? Men Vilaj de Dye, sa m ap chèche Vilaj de Dye. Ou gentan byen kontan la. Ou konnen ou ta pral fè bò ou menm. Nan vilaj la. Ou ta pral vizite ni Anèl, ni Odma. M twouve nou yon jan. Nan vilaj la nou prale. Ou pa se Etazini. Ou gentan kontan. Ebyen, nou ta mache bay moun viza. La nou kite moun bay viza. Adye, mesye, gade. Ou gentan kontan. Nan vilaj la t ap mennen w.